Hi guys. Oh my God. Ok, ok, ok. Hi guys, kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la. Nou kontan jodi a nan yon diferan videyo. E videyo jodi a pa rapò a tit la. Nou konnen de kisa mwen pral pale avan mwen antre nan videyo a. Ban m pran yon ti tan pou m remèsye tout nouvo e ansyen abòne nou yo. Mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou kòmante. Mwen renmen w anpil. Nou konn sa deja. Vlog jodi an guys. So, m ap kòmanse vlog lan jodi an. Jodi mèkredi. M ap kòmanse vlog lan jodi an. Mwen off jodi a guys. Mwen prale nan mezon an paske moun yo fè m kriye guys. So, m kriye maten an. You know why? Paske yo te di konsa y ap voye yon, nou p ap jwenn, nou p ap, yo pa remèt nou kòb la paske nou t ap tcheke yon lòt kote mwen te wè yon bagay mwen renmen. So, yo pa gen vre, se yon lie yo montre yo gen, but yo pa gen vre nan store a. Kounye a m di ok, so m vle cancel bagay la. Paske guys, pou byen di nou, m mete kamera la. Pou byen di nou, mwen te renmen sofa, men mwen, pou m byen, I don't know guys, kòman m te ka di sa. Pri a tèlman egzajere, e lè m ap gade nan lòt online, Wayfair, like, yon lòt sit mwen gade bagay so. Mwen m ka jwenn yon pi bèl ke m damou pou lès lajan. I'm like, m pa konnen vre si jan yo montre l la se l ap vin konsa, paske lè online ou pa konnen. Avèk sa m chita sou li, so e de bagay diferan vre, but, oh, I don't know, guys. Pri a anpil, pri a anpil. Se vre pou storage, lè mesye ap di m ke l gen storage, gen storage la. Lè m gade nan Amazon tou, gen ki like, ki prèske menm pri a, ki gen storage, ki pi bèl, ki mwen ka, kè m pi al avè yo. Mwen chwazi cancel. Pa paske se pou tan non ankò non, but se paske tankou like, sa yo fè m nan, yo fin di m bagay la gen online, li pa, li yon lè m wè l online, epi lè m ale nan store, m di men sa m vle a, yo di m, oh no, pa gen. Kounye a lè m ale, m di mesye, I need, like, I need my money back. M bezwen lajan m back. Nan, mesye a di m, oh, pou m tann. Ok. Lendi l te, dimanch la m te di nou, e dimanch la m te ale? Dimanch apremidi, but moun ki te bagay mwen an, ok, li di fòk kite la pou l cancel, lè yo voye mesaj ba li, li potko reponn bagay sa yo. Sorry guys. Lè m ale nan lendi maten, so mwen jwenn mesye a mwen cancel. Jodi mèkredi, yo m pa janm wè lajan. E mesye a te di m kwa, like, nan fen jounen an. Jodi mèkredi, m di ok, m ap ba yo 3 jou, m jis pa wè l. Men gentan 1h07, ok? M di, so m ale nan, m prale nan store a pou m al konnen sa k pase, ke sa fèt lajan nan poko moute. I know li son ti jan lajan, but m panse pa ka gen pwoblèm, paske lè m t ap bay li a, nou pa t gen pwoblèm. Yeah, guys, now mwen gentan wè sofa mwen renmen an, e mwen renmen, ok, mwen renmen, e mwen, paske jan mwen vle fè sal a manje a, mwen vle mete chèz sou bò kote wè vit yo, fenèt yo, konn fenèt la, yon ti jan de, li bèl, li gwo. Lè m fin mete rido, m ap mete chèz yo nan kwen la pito. Mwen, e sa vizyon pa m mwen te gentan genyen. But salon mwen te pran, li t ap yon ti jan tou ale nan lòt bò a tou. Oh, yeah, guys. So, nou prale, nou prale pou nou wè sa blan yo ap di nou, nou pa konnen non. Non, pa bliye pou abòne a chanèl la si w poko fè sa, pa bliye pou like videyo sa. So guys, like videyo a. Like videyo a, kòman fè m kay 10 000 moun, 11 000 moun, 12 000 moun, menm 1000 moun pa ka like videyo a, guys. So, sa vle di pa gen ankourajman. YouTube pa pran nou, nou gad videyo a vre, but li pa enterese. Paske si yon bagay nou renmen, nou di, oh, men sa vlog yo bon, kounye a nou kòmanse bon nan vlog. Apresye sa, ok? Apresye sa. M pa bat non, but apresye sa, guys. Like videyo a. Please, thank you. Ok, guys, let's go. Epi, n a wè talè. Oh my God, guys, mwen rive lakay la. Mwen rive lakay la, epi mwen pase shopping. E pa shopping, guys. M te tou sou wout la. I don't know kòman m fè tonbe kote m tonbe a, guys. Mwen achte kèk bagay nan Zara. M achte ti mayo sa. Chèf la anndan l ap dòmi. Li pa konn si m te gentan rive kote sa. M achte yon bagay pou li tou pou l pa fache. M achte yon ji pou li, m konnen l renmen. M pa konn non. M achte ti mayo sa, guys. M al mezire l pou m wè kòman li ye. So, I don't know, guys. M pa menm mezire yo, men m jis te prese. M achte pantalon sa pou m mete avè l. Yeah, m pral mezire yo anvan pou m wè si m ap pote yo tounen. Apre sa, m achte bout pantalon sa. E jis yon, like, jis yon bout pantalon pou m jis mete konsa. Apre sa, li vin ak, ouy, mayo sa. Li jis like yon chill outfit, like, ou jis pral yon kote la ou jis mete. So, ou konnen m renmen blan. M wè m jis achte l. So, so cute. M ap eseye nou guys. Apre sa, mwen te achte, m jis ap montre nou kèk bagay mwen achte. Pou kounya, pou mwa sa la, guys. Mwen wè rad sa vrèman popilè nan TikTok. Mwen achte l. Sa pa vre yo voye l ban m fè pwomosyon, guys. M jis te wè l. M panse m gon yon bagay mwen ak bebe ap fè, m panse m bezwen yon rad konsa. But m poko konn si li m mete, paske m gon lòt rad blan, m jis achte l, ki se, I don't know, sa ki fè m achte l. M achte l, so m ap mezire pou nou wè. But m wè kalite a vrèman bon. Lè m mete l sou mwen, m espere ke l fè m byen jan mwen wè li sou moun k ap fè bagay yo. Apre sa, rad sa, guys, mwen te achte li. Rad sa chè, hein. M bliye kòman website Instagram nan rele m te achte. Rad sa m achte li pou mwen te mete pou summer. Summer pase m pa mete l. Kote m ta pral avè l la nan moman nou vin ap move, monte desann, chèche apatman. Pa chèche apatman non, tankou strès apatman. Nou m pa t al okenn kote, m jis te chita lakay mwen. But m ap mezire pou nou wè guys, kòman yo ye, ok? A sa jip sa, mwen apèn òdè li, nan pil te. Jip sa tou m panse menm kote m t pral avèk sa. Kòm se kote bagay cho pou m te mete, m te achte jip sa. Apre sa, tèt mouchwa sa pou m te mare l la tankou yon, you know, m te pran de sa yo, paske li jwenn abriko avèk koulè cho sa yo. M di sa m met sa, m mete sa. So, m te achte yo. Sa guys, mwen gentan sòti nan bagay salon an. Ya, moun yo di ba yo menm yo depoze lajan. M ba yo jodi a pou m wè. So, m ap ba yo jodi a pou m wè si y ap bay la. Yo di pou m rele bank, m pa ka rele bank paske m pa t wè kòb. Konprann? Jis m ap tann jodi a oubyen se rès semèn nan pou mwen pase kè m cho, m bezwen achte afè m. Ok? M bezwen achte afè m. So yeah guys, bon, m montre nou. M ap montre nou sa mwen achte yo guys. M al mezire yo pou nou wè paske m pa renmen pa mezire mwen menm. Fò m mezire. But Philippe nan te tèlman gen moun, kote pou moun mezire a te tèlman gen moun, m pa t ka tann paske li te gentan inè, li te 3 zè guys. A te m fè tout tan sa. M di bon m vin lakay mwen. So lè m vini si yo pa bon m a pote yo tounen. Oh my God guys, jan mwen te panse li te ye a, li pa konsa vre. Mayo a, li te parèt vrèman bèl pou mwen. Li jis yon mayo, jis yon mayo. Li pa t, li pa vo pri a. M pa t mezire, but I don't know. So, m konnen m p ap mete l avèk soutyen, n ap wè soutyen m lan. M p ap mete l avèk soutyen paske m ap jis met yon bagay nan tete m. So, I like the bag. Do a bèl, but devan just a simple, like, mayo, just, I don't know. Sa te mare yon lòt jan, jan l te mare a, m pa ka mare l ankò, m mare l jan pa m. Oubyen tou, se nan website la m al gade pou m wè jan l ye vrèman, pou m ka, si m ap kenbe l, m ap kenbe l. But pantalon an, li vrèman bèl lè m fin, you know, lè cheve w fin fèt, everything, like, I think it's cute. Next. Hello. Hi. Hey. Okay. Okay. I love this. Mwen renmen sa. So, yeah, guys, so m pa byen mare mouchwa, but I think this baby, it's even vacation. Ann al nan vakans. Ann al nan vakans, okay? But I love it. Mwen renmen l. Mwen renmen jip la, menm si like li plis sware, li vrèman long. Li rive la, m pa kwè n ap byen wè pye m. Li rive jis nan pye m. Like, I think it's cute. It's cute, guys. Ou fè yon bèl ti bo byen bèl, like, ou vle. Next, guys, this rad sa, baby, baby, oh my God, oh my God, oh my God. Mwen renmen l, ok? So, li ka zipe m. M pa konnen tou. M panse l ap zipe m, like, yeah, l ap zipe m. L ap zipe m, so, e mwen pou kont mwen. Baby ap dòmi, so m pa pral leve l poutèt sa, you know. I love it. Oh my God. Epi m poko fin ranje sa, lè m fin ranje l and then pou cheve m fèt, like, I don't know, I see the vision. Mwen renmen l, guys. Mwen gen moun ki mete l nan kou, gen moun ki jis fouye sa yo anndan. I don't know. Se lè m ap mete l, m ap wè kòman m ap mete l mwen menm, like, but mwen jis bezwen eseye l paske l te vini, so. Li vrèman bèl, guys. On 10, ok, rad sa, TikTok shop, guys. Ale nan TikTok, si w ta vle rad sa, ale nan TikTok mwen an. So, m ap mete link lan nan TikTok paske m pa konn si m ap ka mete l la. Si m ap mete l la, m ap ka mete l anba videyo a. Si m pa kapab, ale nan TikTok mwen, guys, klike, n ap wè m ap mete link rad sa. Oh my God. Al pran pa w la, guys. Li vrèman bon, ok! Bèl! Ok guys, so right then m ap mezire, m p ap mezire konplè blan paske mwen gen ti poud nan figi m, mwen pa vle pou bagay la sal. Pita, m a mezire l pou kont mwen. So, still bon. Yeah guys, sa se rad mwen te achte. Li bèl, but why fon nan rive jis la? Huh? So, genlè fò w mete yon kolan pou l ka, but, I don't know. Li bèl, but, m pa panse l te rive, men, jis fann nan rive twò ba, genlè fò m ta fèmen l epi sa tonbe sou li paske, baby, too much. So, yeah. I think I love it. Mwen renmen l, mwen renmen l, but sèlman fann nan m pa twò renmen paske menm si m renmen rad fann pye vre, but sa twò, sa rive jis nan anlè. Moun ka wè kilòt ou, ok, no. No, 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 it's enough for me. But I love it. M ap ba l on 7. Ok guys, mwen pral mete rad yo back. N a wè pita. Vlog la ap kontinye, n a wè pita. M te jis vle montre nou sa mwen te achte. So, n a wè. Hi guys, kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la. Nou jodi a nan yon diferan videyo. E videyo jodi a, pa rapò a tit la, nou konnen kisa nou pral pale. Jodi a se vandredi, happy Friday. So, vlog la ap kontinye. Nou pral sòti, yeah, n ap mete nou ansanm. Guys, pa bliye pou abòne, like, pataje. Ok guys, so quick outfit of the day. Top sa, jeans sa, so yeah. Voilà. Bye. Don't leave your girl around me, true player for real. Ask my nigga for. Uh-oh, Wè yo di la, yo pa bon la. Oh oh, men bèt ap vin rele nan bagay la. You see? Li pa janm fè anyen non. Makak la. Si n pa vin la. Attitude. Bon. Attitude. Oh my God. Ok guys, so nou gentan soti. Nan room to go. Nan room to go. Yeah. Nou soti, nou te ale nan DMV. Nan DMV an. Nou te ale renouvle. Nou te ale, eh? Tax collection. Actually, mwen di DMV to. Eh? Mwen di DMV ya. Oh, ben, nou te ale kote yo renouvle tag, kote yo fè lisans, tout bagay sa yo. Nou te ale renouvle. Eh? Nou te ale renouvle. Nou te ale renouvle tag. Baby, akoz, ou konnen, depi se mwa ou fèt, se lè sa pou renouvle. Pa vre? Se lè sa pou renouvle. Sa va depann ki ane ou pran. Konbyen? Ah, men sa, se depi si ou pran sou 2 an, se nan menm mwa ou fèt la, lè sa la w ap toujou bagay li toujou. Kounye a nou gentan soti nan room to go, so nou jis pase, nou pa rete. Nou pa rete. Nou pa rete. Kounye a nou prale lakay, manje yon bagay. Apre sa, baby pral ranje. W a konnen se m ye. Nou pral manje bagay sa, nou pral ranje brek machin mwen an, guys. M pa sonje depi lontan m t ap di nou brek machin nan. So, chèf la pral ranje l. Chèf, mekanik? Mekanik. M pa ka pale de machin, chèf. Ah, bon, chèf tout bagay. Bon, chèf machin tou. Li pral ranje brek machin mwen, guys, se vrèman, vrèman. Videyo pa ladan. Fò m fè videyo menm lè w ap bagay li. Fò m fè videyo menm pou moun yo. Wow! Pou moun ki la yo nan Orlando, Davenport, Apopka, Kissimmee. Pou nou, nou gen mekanik, guys. So, depi ou Davenport, Orlando, Kissimmee. Non, nou chanje lwil, nou chanje brek. Kòy. Kòy la se bouji. What is kòy? Kòy la, ok, bouji. Mwen di bouji, epi kòy, kòy la se sa k konekte nan bouji a. Ok, whatever you said. So, nou fè tout sa yo. E si gen yon party, guys, ou bezwen bon barbecue, kontakte nou. Ou bezwen dekorasyon kay, kontakte nou. Sa vle di, guys, nou se yon full package, ok? Sa vle di pa gen yon bagay ou bezwen. Se men nèg a ki nan ou. Fò mete yon fanm la konn ap nan vi w tou. Sa vle di, e pa ou menm sèlman, baby, ok? Yeah, guys, lè nou rive lakay, m ap. Pa ka rete. Ok guys, nou rive lakay. M gentan chofe manje pou nou manje, 'cause let me show you guys my food. Mwen met manje sa. Mwen fè manje sa. Sa se fè? Mwen menm. A fè l. E pa pou tout kote ap kote, mwen fè l. Oh, kisa w fè ladan l? Ou pa fè anyen. Se menm sa w ye, se pa t fè anyen. Ou pa t fè anyen. So, sòs pwa bèf, diri poul. Sòs pwa pa tomat. Guys, m tèlman renmen salad, m pa konn ak kisa m pa manje l. M tande yo pa manje, yo pa manje l avèk sòs pwa. E m pa konnen, gen moun ki di avèk diri kole sèlman yo manje yo. Konnen. Tout moun ap di yon bagay. But mwen manje l avèk tout bagay, tèlman m renmen l. M manje l konsa. M manje l tout jan. Lè chèf la ap manje, li pa renmen moun gad figi. Ya, wi, wi. Ah wi? Lè w ap manje, ou pa renmen moun gad je w. Pou ki jan gad mwen? Mwen ap manje, wi. Moun yo pa di, oh, m pa manje. Pou sa yo ta manje la, yo pa manje lakay yo? Ki m ap fè mal, mwen wè moun ap gade m, m pa gen si te gen, yo ta manje. M konnen gen moun k ap vin pou mwen la, wi. M pa fè ase manje. M pa fè ase manje, bebe. Moun yo sou tout bagay, yon lè m ap manje, moun yo di, m pa kraze manje, m pa kraze manje. Wi, lè sa m ap gade moun m pa kraze manje. Nou gen ji. Kòman ji sa ye? Papaya. Ya. Se ki ji ye? Papaya. Kowosòl. Ya. Guys, m tèlman renmen ji kowosòl. M ka pa manje, m ap bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l. Yo pa vin zaboka. But, ok guys. Bebe, ou melanje sa. Vyann, tout bagay. Pou m manje yon zaboka ankò, m renmen zaboka wi, but lè m manje yon bagay ki yon ti jan pi sèch. Li men zaboka tout jan. Zaboka bon. I know, ou konnen m renmen zaboka tou, but. Non, m pa renmen zaboka. M renmen zaboka, m renmen zaboka, m renmen salad. M renmen pikliz. M a di, bon, m renmen pikliz. M renmen bagay pike vre guys. M renmen bagay pike. Di m ap fè w manje, si w pa manje piman, I'm sorry. Si w pa manje sèl, I'm sorry. Si w pa manje sik, I'm sorry. Cause mwen menm m manje bagay sa yo. Hi guys, li te samdi, yeah, jodi a samdi guys. Yè nou te gen pou nou t al ranje brek machin li an, lè nou rive la, l ap fè lapli, paske se deyò nou ta pral ranje l, l ap fè lapli, nou pa t ranje l ankò, epi nou tou kouche, like, dòmi pran nou. Yeah. Jodi a mwen gen pou mwen ale nan yon ti coffee shop guys, paske mwen gen kèk videyo, pa paske nèg la pa bon non, I feel like I want something cute, you know, like, mache avèk laptop ou, al yon ti coffee shop, chita, edit, bwè yon ti kafe. M vle eksperimante sa, m vle fè l, like, m chita la, imajine w si m off, m ka just fè l, like, yeah, m prale, m prale demisere pito, paske jodi a mwen gen pou mwen lave, like, even if se pa mwen k ap lave a, but m renmen lè m la, lè m kontwole kòman rad mwen ap lave la pou m mete bagay santi bon, tout bagay sa yo nan rad mwen. M pa renmen jis lage rad la nan machin nan epi m pati, lè m vini l sèch, m pa renmen l konsa. M ap lave. Oh yeah guys, TV a la, okay, shout out to my brother, like, l ap gade videyo sa, thank you so much. Frè m achte TV mwen guys, pa gen fò konprann. Ok, ok, so TV a vini guys, li vrèman gwo, bagay TV ap vini, m panse samdi, yeah, lòt samdi l ap vini, so kay la prèske fini guys, so lòt samdi, kabann mwen an, bagay TV an, so yon bench m te achte m mete la, l ap vini, bagay douch mwen an, jan se jan mwen vle fè l la, yeah, tout pa vini se sofa guys, nou still ap chèche sofa paske m cancel tout bagay, but m panse m ap jis pran yon sofa ki jis ap vini nan yon semèn, 2 semèn, li mèt se nan Wayfair, li mèt se nan Amazon, m ap chèche paske m pa bezwen, like, m pa bezwen depanse yon pakèt, pakèt lajan pou yon sofa, like, imajine w nan apatman, ou konnen ou ka move, move, move. Lè w nan yon kay, ou ka depanse yon 2, 3 mil dola pou yon sofa, ou konnen, ok, sa se kay pou w ka fè pase 10 an, 15 an ladan l, sofa ap ba w tan, sa ap ba w, apatman kòm ou konnen, tè yo di, oh, apatman sa la, apatman, chak semèn, chak mwa, yo moute, chak ane, yo moute, ou ka di, oh, you know what, I'm tired of that, like, yeah. M pase tout sa yo guys, so, bwat sa yo mal kase. Epi m vini pou nou ka mete yo dèyè machin nan, paske m te panse yo te pran gwo bwat sa, se pa gwo bwat sa yo pran nan apatman guys, bwat yo still la. Bagay sa yo, like, se bwat, tankou ti bwat Amazon, ti bwat cornflakes, ti bwat bagay, se pa kòmsi gwo bwat box, moving box sa yo, oubyen yo pa pran sa yo, so, I'm like, la se nou pou al chèche kote pou n al lage yo, ban kote, epi y ap arete nou isit, n al lage yo nenpòt kote. Bon, yon peyi. Si peyi m te bon, Nou l ap vin la. Paske nan plim la nou jis lage yon kote la, that's it. Gon kote l pa bon tou, paske tout bagay sipoze gen plas yo. Li pa konn fèt san lòd. But yeah guys. M pa ka tann, men m nan wout l ap vini. L ap vini pita. Guys, I don't know. Tankou nou tou de ap travay de fwa. Paske mwen lè m la guys, m fè yon video YouTube fò m pran tan pou m edit yo, m pran tan pou m gade yo. Li menm lè l vin la, on ti kouche epi pou l ale ankò. Mwen menm m prale nan, m pral travay tou. Lavi Amerika se konsa. Yeah. Piano hour, good body, sweet face, true love, walking on the beach, hey. Oh, let me say that. Gen yon moun, like, guys, mwen vle lè nou ap gad video yo, pou nou gade yo, pou nou tande lè m ap pale, oubyen pou nou li si m mete yon bagay. Defwa m ka pa di yon bagay lè m ap pale, but lè m ap edit li, mwen m te sipoze di l, mwen ekri l lan video a. Sa vle di fò nou wè l. Gen yon moun ki di konsa, oh, kou lè w al pran yon jenn gason avèk pitit, ou pa ka jere li ankò pitit. Ah, ou pa gade, ou pa gade se fiyèl li gade, se pa pitit li. Mezanmi, mwen, sa fè nenpòt 3 mwa, mwen jis siprime kòmantè, I'm like, moun sa yo pa li, yo pa tande, yo pa anyen, yo jis ap voye moute. Non, fò nou gade videyo yo, fò nou tande, fò nou gade. E sa bagay la, lè m ap mete yon pawòl, make sure mwen mete yon son pou kòmsi pou fokis yon bagay k ap pase nan videyo a pou ka li l. Mete yon son ting! Like, pou li, pou di, like, nou di fiyèl li ki te vin fè jounen avè nou, guys. Se pa pitit li, ok? Se fiyèl li. M fè jounen avè l. M klarifye sa kòmsi pou gen kèk moun tèt anba ki jis pa konnen, ki jis ap voye monte. Rele li menm. Ay, ou machin fè bri, guys. Lè bè ap vini, m konnen paske machin li an tèlman fè bri nan tout peyi a, depi l ap parèt fò w konnen. Li la li menm, genlè kèk lòt machin. So guys, n a wè talè. Avè m pou ta renmen. Si w pa ta vle m manman, m ap debwate pèsòn p ap ka. Mete yon lòt mayo, 'cause m te vle ale konsa chill, avèk yon jip long, ti mayo konsa. But m ap mete mayo a sou mwen, li gen makeup. So, m ap di jan l ye. Hi guys, good morning. Kòman nou ye? Happy Sunday. Yeah guys, jodi a lendi. Like, what? My God. Jodi a lendi guys, jodi a premye septanm. So this is fall season. So sezon, kòman sezon sa di ankò? M bliye la guys, m bliye sezon an kreyòl. Pa bliye m, kòmsi w konnen lè w pa plede di yon bagay pou nou pa vin pou mwen pou m pa di kilè m te gentan pa sonje. But sa w plis abitye di a li vin nan tèt ou. So this is fall season guys, mwen mete yon jip ki vrèman like, you know. Epi ti valiz mwen. Mete ti mayo sa guys. M mete ti mayo ki plis plake. Li sal. avèk vizaj mwen. But m t ap mare sa, m p ap mare, m jis kite l konsa. M jis kite l konsa. Yeah. M just kite l konsa, very chill. So all is from Zara, guys, you know. Like, m gen jip sa lontan. Yeah, but sa e perfect time. Pi bon moman pou m mete l. Epi, what is me, guys? M vrèman renmen outfit la. So, sandal mwen, m panse, I don't know, m panse nan ki store m t achte sandal la. Li la lontan tou. So, yeah, guys, so, nou prale shopping. Yeah, m gen kèk bagay m pral gade. M pa konn, I don't know, guys. So, m espere ke m vlog pou nou, pou m ka fèmen vlog la. Se mwen gentan wè m gentan pran 30 konbyen minit vlog. So, m espere ke tankou vlog lan rive like on 30. Lè m fin edite pou l on 30 minit, paske m pa vle vlog yo twò twò long pou nou pa enterese. You know, m poko fin fò nan vlog. But yeah. M prale shopping kèk bagay. Jodi a gen Labor Day, tout kote, tout kote, tout kote bay sale. Mwen gad sa m ka jwenn pou kay la tou piti. So, yeah, guys, nou ap sòti, so. Se jodi a, Burberry, guys, smells so, so good. So, so good. So, yeah. Yeah. Depi m mete l, m pa ka jwenn konpliman. Trust me. So, yeah. N a wè. I'm freaking out about the way you love me, even when I do you wrong. I know that you're always thinking of me. Gotta put it in a song. Your love is perfect, I have nothing to fear. You give me security, yeah, yeah, yeah. You're so loyal that I never have to wonder. You give me all that I need, yeah, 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 yeah. I can't get enough of your love. I can't get enough. I can't get enough of your love. Can't get enough. I can't get enough of your love. Ok, guys. Mezanmi, jodi a m mache, mwen swe, mwen swe, guys. Mwen ale yon kote yo vann matla. So, gen moun, mwen, 10%, like, Labor Day 10%. Gon kote m ale 5%, m like, sa pa yon sale, ok? Si m achte yon bagay pou 500 dola, m bon pou 490 dola, 495 dola, that's not sale for me. Like, sale fò mwen bon, like, 100 dola sot sou e. Sa se mwen menm. Oh yeah, guys, mwen pase nan Target quick. So, m achte kèk ti bagay, m ap montre lè m rive lakay. M panse m te montre nou lè m te nan Target la. Se nan lòt store, lè m te ale nan Marshalls. Tèlman te gen moun, so m te jis di, ah, ban m sòti, m pa nan filme bagay sa. Konnen lè gen anpil moun so ap gade w bagay sa yo. I'm like, sa. And then m pral eseye drink sa. I don't know. M wè anpil moun nan Instagram. Defwa moun Instagram sa yo konn poste yon bagay, yo di w li bon, lè w al gade l, ou pa ka bwè l. Mwen wè yon ti dam fè ba foto sa. It's not good, it's not bad. Like, it just, like, serum. Kòmsi yon ji. E paske mwen renmen strawberry, m wè l gen ladan ki fè m jis pran. M gaspiye lajan. But li fè cho, m ap bwè l kanmenm. E m pa renmen kite lajan m gaspiye. So, m pral stop nan Home Goods, m pral gade si m jwenn kèk pillow. Pou kabann mwen an, jan mwen di a lòt semèn y ap vini. Ya, lòt semèn, jodi a gentan lendi, samdi y ap vini. So, pou m pa pèdi tan, pandan m tou nan lari a, m wè Home Goods tou pre la, m pral pase ladan. So, n a wè lè m rive anndan oubyen, I don't know. I'm freaking out about the way you love me, even when I do you wrong. I know that you're always thinking of me. Gotta put it in a song. Your love is perfect, I have nothing to fear. You give me security, yeah, yeah, yeah. You're so loyal that I never have to wonder. You give me all that I need, yeah, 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 yeah. I can't get enough of your love. I can't get enough. leave your girl around me, true player for real. Ask my nigga for. Why you say I did nothing for you when I for do anything you want me to do? Have to say bye bye yo, bye bye yo, to the love of my life, my eye oh, don't cry yo. I need. And that's why. I'm freaking out about the way you love me, even when I do you wrong. I know that you're always thinking of me. Gotta put it in a song. Your love is perfect, I have nothing to fear. You. Ok cheri m yo, se la m ap mete fen avèk vlog lan. M espere ke nou renmen l, pataje l, lage yon kòmantè, di m kisa nou panse, menm si nou di Mika je t'aime, Mika love you, but m ap kontan wè kòmantè nou, ok. Mwen te achte flè sa pou mwen te mete la, so m wè l vrèman bèl, vrèman vrèman bèl like li gen ti grenn koulè sa avèk sa anlè a, sa fè m pran. So, lè m pa gen flè natirèl, ben, pa ban mwen, m pa achte, m ap jis toujou kite sa, koz li bay yon pop of color nan kwizin nan. So, I love it. Try sa guys, oh my God. M wè l jis kouri pran l paske m t ap chèche youn, epi sa se yon mabo. M ka itilize l nenpòt lòt kote, li p ap bezwen pou kwizin sèlman. So, yeah, sa se pou jis etenn balèn. M gen depi m leve balèn. So, yeah guys, se la m te fini avèk videyo a. M espere ke nou te renmen. Pa bliye pataje, like, kòmante. Mwen renmen nou anpil, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen vlog, pwochen prank, pwochen challenge, kèlkeswa sa li a. So, bye!